Nan 2019, m gen yon pitit mwen m voye lekòl, and I always get emotional with this one. M gen pitit mwen m voye lekòl a 8 è. Vè lè 10 è, yo rele m lekòl la. Di m gon ensidan k pase, manmi, fò w vini. Ta sanble pandan l ap jwe nan lakou lekòl la, l sot tonbe sou yon wòch, epi l frape tèt li. Li sitèlman frape fò, m gen enpresyon l frape anndan sèvo a, epi l kòmanse pran kriz, seizures. Li kòmanse pran kriz. Lè m rive lekòl la, anbilans te deja sur place, yo mete m nan anbilans pou m ale avèk li lopital. Li kòmanse pran kriz depi lekòl la rive lopital la, ki te yon distans de 20 a 25 minit. Ou menm ki la, ki gon ti konesans medikal, w ap konnen 20 a 25 minit ke pa gen oksijèn k ap rantre, nou gon pwoblèm. Lè nou rive lopital la, ka sa a pa t ka pou doktè ankò. Tout kind of, every kind of specialist was on him. Sa k nan tèt, sa k nan pye, sa k sesi, sa, tout moun. Nou te nan trauma center. Give me a minute. Give me a minute. Epi, m tande yo di, nou pral intubate. Y ap pale antre yo menm. Lè yo di yo pral intubate, yo pral mete yon tib pou ede timoun nan respire. Epi m tande nouvèl sa a, epi m kòmanse rele, Senyè, fè yon bagay. M pa ka pot nouvèl sa a. M p ap ka rantre avèk yon vivan pou m soti avèk yon mò. M p ap ka pot nouvèl sa a ale. Senyè, fè yon bagay. M sitèlman t ap fè bri anndan an, politely, yo fè yon enfimyè sòti avèk mwen pou m ka kite yo travay, pou yo fè sa yo te bezwen fè. Epi sòti m sòti, m lage kò m atè devan pòt la, yon de chanm aprè, epi m ap. Mari m pa t la, m pa gen telefòn pou m rele pèsòn pou m di ede m priye. Se te mwen menm. Gen sitiyasyon w rive, se ou wi Senyè ap chèche. Se relasyon pa w avè l la l bezwen tande. M gen enpresyon si m te gen telefòn la menm m t ap gentan kouri pou m di ede m priye men m gen pitit mwen ki malad. M t ap gentan rele mari m pou m di gade rele pastè a men kisa pou fè men kisa pou pa fè. Men m pa t gen telefòn pou m rele pèsòn, se te mwen menm nan sitiyasyon sa a avèk syèl la. M woule atè, epi m di, Senyè, fè yon bagay. E otomatikman, m sonje yon bagay. M sonje gen yon dam legliz mwen ki te temwanye kòman Senyè a te geri l nan kansè. Li te temwanye, di li te gen kansè, li vini avèk tès ki pwouve ke l te gen kansè, li te vini avèk bagay ki di l ap pral fè kimoterapi, men l al fè yon dènye grenn tès, Letènèl te retire tras kansè sa a anndan l. Kris te geri l. M pa t gen temwanyaj pa m pou m te pale. M rale temwanyaj dam nan te bay la, m prezante l devan le trône. M di, Senyè, men sè a te temwanye kòman w bon pou li, kòman w te geri l. Menm nan yon sitiyasyon, fè yon bagay pou mwen, mwen menm tou m a kanpe pou m temwanye kòman w bon. À l'instant même, ou pa poze m kesyon. À l'instant même, m tande gen moun k ap bat bravo, m tande gen moun k ap kontan. Yo di, "He is back, he is back, he is back." Yo kouri vin chèche m, because he is back. Guess ki kote l t ale? Dans le séjour des morts, Letènèl te rale l, mete l deyò. Yo di m timoun nan sèlman leve chita pandan yo pral intubate. Li leve chita. Dye te pase avè m. Dye te fè l pou mwen. Dye te retire l nan séjour des morts, l te mete l pami sove yo. Menm Bondye ki te fè l pou mwen an, gade nan sitiyasyon w ye a, li ka rale w, li fè l pou ou tou. Se sa k fè m di w, lè w temwanye grandè Bondye, ou reyafime fwa lòt moun yo ki nan yon sitiyasyon. O, m priye ke Bondye ki te pase avè m nan, l rantre nan kay ou, ke l rantre lakay ou jodi a, ke l rantre nan fwaye w, ke l restore maryaj ou, ke l rantre nan travay ou, ke l fè yon bagay tou nèf, ke l rantre lopital kounye a pou l travay, ke l travay nan dosye w, ke l travay nan pitit ou, ke l travay nan mari w, ke l travay nan madanm ou, ke l etone w. Oh, blood of Jesus. Jesus in your life. Jesus in your family. Jesus in your darkness. Jesus in your situation. Jesus in your school. In the name of Jesus. Se Bondye sa a m ap sèvi.